pouvwa. Yo tiye Jovenel, yo pa ka pran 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 pouvwa. Yo tiye Jovenel, yo arete Ariel. Nou mande, nou mande, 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 M panse gen anpil bagay ke l pral di jij la pou pèmèt jij la avanse davantaj. Pou mwen, se yon bon pa vè sa n te kapab rele la demokrasi, vè non sèlman la demokrasi, vè yon jistis reyèl. Kòman pou yon gwoup vwayou, delenkan, ansasen, mete al chèche dè mèsenè entènasyonal mete avè l pou asasine yon prezidan, lefèt ke l ap di ti rès la pou pèp la? Lefèt ke l ap di fòk moun ki pa janm jwenn yo jwenn. Lefèt ke l di la Repiblik Dayiti pa sèlman la Repiblik de Pòtoprens, fò nou teni kont de moun ki nan Monben Kwochi, de moun ki nan Tou Wanament, de moun Fonbwa, de moun Zile Kayimit, de, ou konprann? Sa vle di, pou nou menm, se di yo di, nou pa gen dwa gon prezidan, gon moun ki pou vin ap pale de moun sa yo. Se mesaj sa yo ba nou, ebyen nou menm nou panse fòk nou. Ou panse ankèt la ap abouti ansanm avèk gouvènman Ariel Henry a pandan ke non l site nan asasina Jovenel Moïse? Non, konba se yon konba l ye. Se yon konba l ye, n ap kontinye goumen, se yon konba. Ou konprann? Se yon konba, pa gen kanpe nan wout, nou pral jiskobou. Mèsi.